Èske sa poko rive tèt ou ap plede vire? Depi w kanpe, tèt ou ap vire ou menm mande yon chèz. M pral fè w fè yon ji afriken yo itilize e li ba w rezilta. Ann ale! Pou w fè resèt sa, w ap bezwen sitwon jòn, anana, avèk siwo myèl. Ou prè pa vre? Pran yon anana, lave li byen lave. Si toutfwa ou pa genyen, ou pa bezwen mande vwazen an yon anana antye. Fè li ba ou yon sèl moso anana. Retire po a. Ji sa ap ede ou lè ou gen tèt vire. Ou kanpe, ou pa menm ka kanpe pou 10 segonn, tèt ou gentan ap vire, ou mande chèz pou chita. Fè sa 3 fwa nan yon jounen. Dife! W ap fè li nan maten. Pi nan aswè avan w ale kouche. Tanpri souple, fè l jan ou wè m ap fè a. Nou kontinye. Sa se anana a. Mwen retire kè anana a. Gade sa. Ou wè? Sa se kè a. Jete l. A, jete l. Si ou pa vle jete l, kite l la nan frijidè ou apre manje l. Men mwen te ou, m t ap jete l. M a ba w rezon an toutalè. Lè ou fini konnya, ou pral pran tout moso anana sa yo, depoze yo nan yon blendè. Si toutfwa ou pa gen blendè, pa etone w. Vwazen an fenk achte yon blendè, li di m konsa, Bartender Joj, nan videyo w ap fè yo, pa di okenn moun si m gen blendè lakay mwen. Men kòm ou konnen mwen renmen ou anpil, mwen di w sa, ale frape pòt vwazen an konnya. W ap jwenn yon blendè tou nèf. Prete l. Lè ou fin prete l, fèmen pòt ou. Di vwazen an mwen prete li pou on semèn. M pa voye w vòlè non, mwen voye w prete. Nou kontinye. Sa se anana a. Mwen pran tout moso anana yo, mwen mete nan blendè a. Kòman pou konsome li? Konsome li avan ou manje. Avan ou dejene, avan ou soupe. Pa fè li se apre ou fin manje. Pow! L ap ba w rezilta. Depi w gen malè w pran li apre w fin manje, m ba w sa kòm garanti. Li kapab fè w menm anvi vomi. Paske se yon remèd ki efikas anpil. Se jan ou wè m fè l la, konsa pou fè l. Lè ou fin mete anana a nan blendè a, kounya ou pral pije anviwon 4 a 5 sitwon jòn. M ap repete sa. Pa itilize sitwon vè a. Ou wè remèd sa a, pou li ba w rezilta, fòk ou itilize sitwon jòn lan. Ou pral konplete li avèk agave osinon siwo myèl. Agave avèk siwo myèl se 2 siwo diferan yo ye. Men, ou ka itilize nenpòt sa ou genyen. Si ou gen agave a, li pa yon pwoblèm. Ou gen siwo myèl, se sa nèt! Nèt ale! Si toutfwa ou konnen yon moun ki abitye gen toudisman, depi l kanpe l ap plede tonbe, se yon feblès li ye. Di l fè sa. Nan on semèn li pa ba w rezilta, ale depoze plent pou mwen nan nenpòt komisarya ki tou pre bò lakay ou a. Sa se garanti. Remèd sa a, se li ki fè Afriken yo sou moun konsa, ou wè yo pa janm gen tèt fè mal, ou wè yo pa janm gen toudisman. Se sa yo fè. Ou konnen m gen moun ki Afriken, pa vre? Pow!